Ayiti, Jeux Panaméricains 2025 nan peyi Paragwe, atlèt nou yo flote drapo nou pi wo e pote lò istorik la. Sètènman nou te patisipe nan plizyè disiplin, pami yo natasyon ki te genyen Christian Jérôme, Raphaël Grand-Pierre e Maya Choulout. Yo chak bat rekò pèsonèl yo. Christian te finalis nan 100 mèt naj papiyon e pral reprezante nou La Roumani touswit aprè Jeux Panameriken nan. Nou genyen Wadner Sanon, li menm ki te kenbe siklis la wo, li te fini 26 èm sou 47 nan 3 zè 23 minit 26 segond. Taekwondo, gwo kout klòch la soti nan men Ava Sonly, li menm ki te nan kategori plis 67 kilo, li te rive bat plizyè advèsè avan li te bat Meksikèn Paola Gracia pou l te pote pou nou premye meday dò istorik nan Je Panameriken. Rekò, eksperyans e yon meday dò, Ayiti ekri non l pi wo toujou sou sèn entènasyonal la.